Ki mwa? Avan yè la m achte l bay nan 15 jou 22 jou. Telefòn yè swa, telefòn nan rete l ap fè bri pou kont li, l ap fè 911 l ap rele. Depi aprè mwen telefòn nan ap rele 911 pou kont li. 911, lè m fèmen telefòn nan, pou l pa fè kòl 911 nan, epi 911 nan kisa l fè, li rele m back. Ou konnen 911 isi, depi w te rele, pou sizanka ou, si se yon bagay k ap rive moun nan, epi lòt kriminèl la li menm, si se li menm ki gentan fèmen telefòn nan, 911 rele back. Enben, nòtrejou, telefòn sa fè 911 pou kont li, epi mwen menm, 911 vin rele m back. Epi 911 mande m sa k pase, ke paso? M di 911, everything is good, everything is okay. Epi 911 di m, that's fine. Ebyen, yè swa telefòn nan tounen fè menm bagay la, li rale l pou l call 911 ankò. Wou! Wou! Li rete l sonnen, l ap frape pou kò l. M di, eh! Ebyen, yè swa m met telefòn nan chaj. Ah, sispann ripote pòv la, sispann ripote live la nou bann enpav. Nou wè nenpòt jan nou pa ka bare m. Ripote yon live m byen pase nou. Men sa m ap fè a 200 moun, 300 moun nou pa ka fè l a 15 mil moun. Ki mele bounda w ap ripote m? Ou wè yo menm k ap toujou pi mal. Pandan w ripote m nan la, pandan m a 600 moun, live la pral desann a 200 moun. A 200 moun nou p ap ka enpeche m vann 50 kès pafen la. Ou pa ka enpeche m vann 50 kès pafen. Ebyen, sispann, stop. Bouke. Ok, men sa m vin esplike nou timoun. Epi telefòn, yon telefòn 1400 dola. Pou m ka moutre w, yo pran nou menm, nou menm, nou menm ti nèg nwè pètèt. Alò gen blan ki sèvi avèk iPhone tou wi. Bon, dayè iPhone nan pa fèt pou ti nèg nwè kankou m. Fò m sa, kòb mwen gen dwa nan pòch mwen, m gen dwa vle fè tèt mwen plezi pou foli sou moun m al achte iPhone. Men iPhone pa fèt kaka yo ba ou, yo te ba w yon lòt bagay. An daprè ou menm, kisa? Oh, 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 iPhone 17. Bullshit. It's the same shit bro men son ti won yo baw la. La yo vini yo baw ti kare yon triyang. Yo fout ou yon ti bagay an dyagonal. Ou konprann? Ou menm lè w gade w ap wè do e pa menm do. Men the same shit. Menm tenten an. Enben men iPhone m achte a. Men l etèn nan menm li pa ka limen. Lè m ale la kounya nan mall la, e nan mall m t achte m pa t achte anba tab. M pa t achte sou tab, m pa t achte bò katredal. Se nan mall m achte nan apou menm kou anndan vant aypou. Enben lè m tounen la se randevou yo ban mwen. Oh sir, you can, nou pa ka ede w kounya because, oh, because? Sou tèt 1400 dola m nan because? Because? Yo di m because wi, sou tèt kòb mwen an. Because? Because kisa? Oh non, because ou pa t mete yon apwentman, ou vini la sou nou konsa, ou fò te sesi. M di, sa k pase kounya, what happen? Oh, what happen? E what happen, w ap, n ap pran tout done w, ba nou non, ba nou sinyati w, ba nou email ou, epi ou a tounen. Oh! Sou tèt kòb mwen an? Enben men ni. Lè yo di w 16, yo di w 17, se paske w pa pran san w pou w gade. The same shit, tande frè m. Sa son, sa won, grap kamera ki nan do a l won, epi grap kamera ki dèyè a la, yo ba ou l an triyang. Yo fout ou li an dyagonal pou yo blege je w, pou yo fè w konnen gon bagay k ap fèt, men se kaka k ap fèt. It's the same shit. Enben se nan sa m pran la, m pran nou, m pran nou zazizwèl, m pran nou marirèl. Bon, ok, ki pwoblèm ki gen m pa t ka kenbe 16 la? What happened? Ok, kounya banm pwoblèm nan Merizier. Kisa 16 la genyen? Ki fè w pa ka kenbe 16 jès man pou w di alo? Sa w konn nan telefòn ou bezwen 17? Ki pwoblèm ou?